Hello, bonswa tout fanatik mwen yo, tout fanatik cheve fanm kreyòl yo. Kòman nou ye? Aswè a, jis avan ke nou pote videyo semèn nan pou ou, m pase pou m kapab anonse w ke Cheve Fanm Kreyòl gen estòk lwil ke li apèn prepare la. Ou menm ki poko fè demann pa w la, prese prese pou w kapab fè sa, paske si w pa fè sa, w ap pèdi sou pa w. Jan m toujou di nou sa medam, avèk boutèy cheve lwil fanm kreyòl la nan men w, pa gen pèdi mat. Bit Gérald, pale pou moun yo. Cheve fanm kreyòl, gad jan m bèl. Hahahaha! Ata bab mwen l fè pouse. Gaye nouvèl la tande. Gaye nouvèl la, jan m toujou di nou sa medam, avèk ti boutèy lwil sa nan men w, pa gen pèdi match. Li fyab, li pa chè, e l garanti. Hahahaha! Hello hello mes amours kòman nou ye? Gwo bonjou gwo bonswa pou tout fanatik cheve fanm kreyòl. Mwen salye nou nan non Jezi Kris. E kèlkeswa lè, kèlkeswa kote ou va gen pou swiv, pou tande videyo sa, mwen salye ou. Deja map swete byenvini a chak moun ki pral gen chans pou asiste pou yon premye fwa cheve fanm kreyòl. Byenvini e mwen remèsye ou tou. Mwen remèsye tout fanatik, tout sipòtè, tout fanatik fidèl mwen yo. Mesye yo, chapo ba pou nou kap ankouraje medam yo pou yo kapab non sèlman itilize lwil cheve fanm kreyòl la, epi asiste a videyo nou tou. Pataje travay la pou plis moun kapab wèl. Mèsi pou nou tout e map di nou sa ankò, mèsi pa sifi pou nou fanatik mwen yo pou fason ke nou kenbe cheve fanm kreyòl an vi. Mèsi anpil anpil, chapo ba pou nou. Non pa m se Niva Mondésir, mwen antre lakay ou ankò avèk yon lòt videyo kote ke mwen te pwomèt yon bagay depi semèn pase, mwen te di nou map pote kòman mwen melanje, mwen fè melanj mas mwen yo lè map prepare mas pou swa pou m fè nitrisyon pou cheve m oubyen pou m fè idratasyon, map pote melanj yo pou m montre nou kòman ke a chak fwa m fè yon melanj pou m pase nan cheve a chak semèn. Kounye a m pap sèlman vin montre nou kote ke map aplike l nan cheve a, men map pote melanj lan de preferans pou mwen menm. Pou le moman se sa ki pi enpòtan pou m pote melanj lan pou nou, pou nou kapab wè kòman mwen fè, nou menm tou pou nou kapab fè lakay nou. Nou konprann medam, nou konnen cheve fanm kreyòl sousye de cheve nou, cheve krepi nou yo, bèl cheve nou yo. Cheve fanm kreyòl gen sousi pou sa anpil, anpil, anpil. Se pou rezon sa k fè mwen di w, mwen ap pote melanj yo pou nou, pou nou menm pou nou kapab wè, pou nou kapab fè lakay nou tou. Dakò medam, m ap mande nou silteple, aprè nou fin asiste videyo sa a, pa neglije fè yon lòt zanmi w wè l, pataje travay la, fè yon lòt moun ki gen cheve parèy nou wè li konsa. Chanèl la ap avanse plis e deja mwen remèsye w paske w pral fè sa. Wi, pou nou kòmanse, jan m te pwomèt nou sa. Melanj mwen jodi a, mwen te fè li avèk kalalou. Kalalou yon plant ke tout moun konnen. M pa rete kwè nou pral bay yon twò gwo detay sou kalalou piske m panse majorite, bon sitou pou nou menm les Ayisyen, nou konnen kalalou trè byen paske se yon bagay ki trè itilize nan kwizin ayisyèn nan. Alò li pa sèlman itilize pou kwizin sèlman, non sèlman se yon plant ki bon, ki rich an vitamin, ki bon pou anndan, ki prevni yon pakèt maladi, e konsa tou li bon pou cheve nou tou medam. Se pou rezon sa k fè, e jodi a, mwen te chwazi kalalou pou m te kapab fè melanj mas mwen an. Wi, pou nou kòmanse, e kalalou, li chaje vitamin ladan l. Gen vitamin A, li gen vitamin E, li gen potasyòm, li gen yon pakèt bagay. Kalalou tèlman fò, li tèlman efikas, atò li sèvi nan prevansyon kont kansè. Nan domèn cheve li menm, li ede cheve a rete idrate. Gade, anpil moun pa renmen kalalou poutèt bab la ki ladan l lan, sa nou rele glisad la. Ebyen medam, glisad sa ke n ap gade la, se li ki yon eleman esansyèl pou ede cheve a rete idrate. Se sa ki pi enpòtan pou nou nan kalalou a. Ebyen antoulèka medam, m espere ke nou pral gen bagay nan men nou. Gade videyo a depi kòmansman jiska lafen pou nou kapab wè tout kòman ke m te kòmanse, kòman sa fini. E jan m di nou sa, nou pral wè kòman mwen fè melanj yo, tout kisa m fè, epi tou pou pwodui Mwen pa pral di w, kèlkeswa pwodui ou sèvi a, ou kapab melanje nenpòt bagay ansanm avèk li. Sètadi jan ke chak semèn mwen itilize yon bagay, yon plant, yon fwi kèlkonk, e se toujou, e pwodui a se nan gou w. Yo pa pral di w pou chanje pwodui. Se menm pwodui ke ou menm ou abitye sèvi a, se avèk li w ap fè melanj ou an. Men la sèl choz, menm jan pwovèb la di, tout chemen mennen a Wòm. Ebyen, m panse n ap toutan jwenn menm rezilta. Voye je nou pou nou wè tèt la pou nou wè, medam, bèl cheri mwen yo, bèl mes amours, gade byen pou nou wè, gade tèt la pou nou wè. M espere nou pral renmen, renmen sa n ap gade la. E si nou renmen li, pa neglije fè l lakay nou. Al tante, pote rezilta pou mwen tou. E jan m toujou di sa, aprè ke nou fin asiste videyo m yo, si gen yon bagay ke nou renmen, kite yon kòmantè pou mwen. Konsa w ap ankouraje m pi plis pou m avanse pi devan. E si gen yon bagay tou ke w pa renmen, ou pa bezwen pè, kite yon kòmantè pou mwen tou, di men sa ke w pa renmen, mwen menm pou m kapab korije, pou m kapab pote yon pi bon sèvis, yon pi bèl videyo, yon pi bon travay pou nou. Dakò medam mwen yo? E m ap kite nou pou nou kapab al swiv tout sa ki te fèt nan videyo a. Konsa, m ap tounen talè. Nou pati bèl cheri m yo, jan ke mwen te di nou sa, m pral kòmanse prepare materyèl ke mwen pral mete konpoze idratasyon m nan vit cho. Jan m te pwomèt nou, chak semèn, alèkile mwen p ap sèlman prezante nou kòman ke m ap pase maskara nan cheve m, men m ap montre nou tou avèk ki eleman ke mwen konpoze mas mwen an pou mwen pase nan cheve a. Jodi a, m ap itilize plant sa ki se kalalou ke nou tout konnen. Tout moun ki leve andeyò gon ide de kalalou. Jodi a se avèk li nou pral konpoze mas nou an pou nou kapab pase, pou nou kapab idrate cheve a jodi a. Wi bèl bèl cheri m yo, nou wè jan ke mwen fè li, mwen koupe ti kalalou a yo an ti bout ti bout, mwen genyen yon dlo cho ke mwen deja mete sou dife a. Mwen pral mete kalalou a ladann yon fason pou l kapab rann mwen plis, paske mwen plis se bab la ki pi enpòtan pou mwen. Ok mes amours. M ap kite l sèlman bouyi pou sèlman 2 minit, 2 a 3 minit, yon fason pou m kapab, pou l kapab nan nivo ke mwen bezwen l lan. Aprè sa, mwen pral brile li, m pral kite l frèt pandan yon ti tan. Epi avan tou, nou konnen kalalou ki kantite, ki valè e bagay ke plant sa li genyen ladan li. Li rich an vitamin, tèl ke vitamin A, vitamin E, vitamin B, vitamin K. Epi ankò, e bab sa ke nou wè li genyen, li pwodui a, li bon anpil pou li idrate cheve. Se sa ki pèmèt yo itilize l anpil nan domèn idratasyon cheve. Epi li, non sèlman li nouri fil cheve a, epi li gen kapasite pou li ede cheve ki andomaje yo pouse. Tankou nou ta di pa egzanp, lè w ap retire pèmanant epi w koupe cheve w. Tout kote ki te fè chit yo, li gen kapasite sa pou li aranje yo, pou li ede cheve a pouse. Non sèlman li idrate cheve a, epi li ede cheve a pouse epi avèk fòs tou. Avèk fòs tou. Li trè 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 enpòtan nan domèn idratasyon cheve. Jan nou kapab remake li ap bouyi la, p ap kite l bouyi pou pakèt tan non, men sèlman mwen bezwen pou li ban m yon bon glis nan lang nou an. Isi yo rele sa baba, ki ap trè trè enpòtan pou mwen nan idratasyon m nan. Aprè ke mwen fin retire l nan dife a, m pral koule l, kite l frèt, epi m pral montre nou youn pa youn kisa mwen pral fè avèk kalalou m nan jodi a. M espere ke nou pral renmen sa. Wi mes chéris, jan ke mwen te di nou la, m pa bezwen l bouyi pou yon pakèt tan. Li deja nan pwen ke mwen bezwen l lan. Ok, kounye la mwen pral, m ap koule l. Men li men. Jèl sa ke li bay la, m ap kite l frèt, Okontrè, mwen pa pral itilize tout non, m ap kite rès la pou m kapab itilize nan pwochen videyo ke m va gen pou m fè a. Ki ap trè enpòtan paske nou pa ka gate, nou konnen konbyen enpòtan jèl kalalou a. Apre ke li fin frèt, Mwen pral melanje li avèk maskara ke mwen pral itilize pou idratasyon m nan jodi a. Nou pral wè, m ap montre nou ti pa pa ti pa kòman sa ap dewoule. Wi bèl bebe m yo. Kounye a mwen pral fè melanj mwen an, mwen pral montre nou kòman ke mwen pral fè melanj lan pou mwen kapab, m pral, kòman ke m pral fè mask la pou mwen kapab aplike nan cheve an. Avan ke nou kòmanse, m ap pran yon kiyè mask. Yon kiyè lwil kokoye. Alò pou lwil la medam, se nan gou nou. Depandaman de ki lwil ou gen, il sifi ke se yon lwil vejetal. Mwen menm mwen itilize lwil kokoye, konsa m te ka itilize azeyti extra virgin, konsa tou mwen kapab itilize lwil argan, mwen kapab itilize lwil alepli, depandaman de ou menm ki lwil ou menm ou gen lakay ou, men il sifi ke se lwil vejetal. Aprè sa, aprè m fin mete maskara m nan, mwen mete lwil kokoye a, kounye a m ap mete yon pati nan kalalou m nan. Ok, m ap ogmante ti kal mas ankò, yon fason pou l kapab pi konsistan, pi sere toujou. Kounye a, mwen pral bat yo pou l kapab melanje, pou youn kapab antre nan lòt. Li pap fasil non, nou konnen kalalou ap difisil pou l melanje avèk lòt bagay yo, men l ap rive fèt kanmenm. Nou wè li medam. Jodi a mwen pa gen yon jèl ki vrèman, ki vrèman di koz ke nou konnen jèl kalalou a, se avèk dlo ke mwen fè li, sètadi li oblije yon ti jan likid akoz sa. Men rezilta ap jan ke sa dwe ye. Dakò? Ok medam, men mask mwen pral aplike nan cheve a, cheve a li menm li deja lave. Kòm cheve a li deja lave, mwen pral aplike l nan cheve a epi pral montre nou kòman ke mwen pral aplike l. Dakò? M ap tounen. Wi baby m yo, jan ke mwen te di nou sa, kòm m sot montre nou, melanj mwen an, cheve a li deja lave, m deja retire tout eksè dlo ke li gen ladan l lan, paske nou konnen mwen te ka kite tout dlo a ladan li. Kounye la mwen pral aplike mas mwen an nan cheve a. Avan sa, pou nou kòmanse, ap separe cheve a an 4 pati. N ap kòmanse avèk pati dèyè a avan. Nou kòmanse. Li pa presize m pou m pase l nan rasin nan. Nou bezwen pase li soti se nan kò cheve a, rive jis nan pwent cheve a. Byen masaye cheve a jiskaske li rive nan pwen w ap santi cheve a vin rive yon degre nan men. Se menm jan lè w ap mete yon pèmanant. Alò, m pa di l menm jan ak pèmanant non, men w ap santi lè cheve a, pwodui a kòmanse antre ladan li, cheve a vin rilaks nan men w. Cheve a vin kòmanse soup epi li swa anba men w. Nou wè li bèl timoun mwen yo. Kòman sa kòmanse ye? Jodi a mwen pa pral pase peny nan cheve a non. M ap itilize sa pou m kapab demele cheve. Epi l ap ede cheve a tou pran konsistans pou l boukle pi rapid. Byen demele. Nou pati pou dezyèm mèch la. Jan nou wè l la medam. Gade byen pou nou kapab fè lakay nou tou. Nou wè cheve yo mes amours aprè aplikasyon mas la. Men konsistans cheve a, men rezilta a. Nou wè li, men kòman yo ye. Aprè ke mas la fin reyaji nan cheve a, mwen vire pou nou kapab wè pi byen. Nou wè li? Nou wè kòman sa ye? Kòman sa ye? Se konsa sa ye. Tout cheve vrèman byen idrate. Kounyela mwen prale rense yo, mwen prale kondisyone yo avèk krèm sa. Ok. Mwen prale rense yo, epi mwen prale kondisyone yo avèk krèm sa. Aprè, ke mwen fin pase kondisyonadè la nan yo, epi m pral finalize, m ap pote touch final la pou nou. Alò, m pap pote kondisyonadè la non, azi se menm, se menm bagay la, m ap sèlman rense yo, m pase kondisyonadè, epi aprè, finalizasyon, m ap vin prezante nou kòman m ap finalize yo. Dakò? Rete avèk mwen jiska lafen pou nou kapab wè kòman sa fèt. Yon ti tan nou, m ap pote final la pou nou. Talè konsa medam. Wi mes amours mes chéris, mwen retounen ankò yon lòt fwa, mwen espere ke nou sot gade, swiv avèk atansyon tout sa ki te fèt e avèk melanj lan, nan melanj lan, tout sa ki te melanje. Alò pou lwil ke mwen itilize a, jan m di nou, se o gou. Sa depan de ki lwil ou gen lakay ou. Il suffit ke se yon lwil vejetal. Epi ki vyèj tou. Nou konprann sa? Men se nan gou. La sèl choz, yo pa janm mande moun pou chanje pwodwi. Paske pwodwi ki fè m byen an, gen dwa se pa li menm ki fè w byen, ok? Pwodwi ki fè yon lòt byen, gen dwa se pa li menm ki fè m byen, paske nou chak nou gon pwodwi ki al avèk tèt nou, de menm kò nou tou, chak moun gon bagay ou prefere. Men la sèl choz pou lwil yo, jan m di nou an, il suffit ke se yon lwil vejetal. Se trè enpòtan. Avan ke nou ale, e gon lòt bagay m t ap siyale pou moun ki deja gen lwil cheve fanm kreyòl la nan men yo. Lwil la li menm aplikasyon lwil la li trè trè senp. Se sèlman ou separe cheve a an 4 pati, epi chak pati yo aprè ou trase an ti kal pa ti kal ou pase lwil la nan tras cheve a. Aprè ke w fin pase lwil la nan tras cheve a, ou fini avèk tout, fin pase l nan tout 4 pati a, epi ou masaye cheve a byen masaye. Men, aprè w fin pase lwil la, si pa egzanp ou deside se nan maten pou pase l pou lave tèt la nan aprè midi, li ap bon. Si w vle pase l nan aprè midi ou dòmi avè l demen maten ou lave cheve a, li ap bon. Men lesansyèl, sonje fòk ou lave cheve a. Dakò? Fò w lave cheve a aprè, men kite lwil la reyaji aprè yon sèten tan, epi depandaman de ou, ki tan w disponib, ki tan, konbyen tan w kapab fè, pa gon tan ke yo pral di w men tan w dwe fè ansanm avèk li. Sa depan de ou menm. Ok, m espere n ap pran nòt. Epi m ap tou siyale tout medam, chak moun ki poko gon lwil konsa nan men w, medam, prese, prese san pèdi tan. Paske jan m toujou di nou sa, nou konn slogan deja, avèk lwil cheve fanm kreyòl la, pa gen pèdi match. M espere prese, prese, nenpòt moun ki ta presize yon lwil, sèlman fè cheve fanm kreyòl konnen lwil la ap rive sou lakay ou nan yon ti tan. Wi, pou nou ale, pou nou fini avèk videyo jodi a, medam, m ap envite nou gade tèt la pou nou wè. Jan m di nou sa, jodi a se te kalalou. Kalalou. Eni medam. Nou wè cheve a? Men rezilta nan tèt mwen. E m ap mande nou tou, fè lakay nou. Fè lakay nou, kite yon kòmantè pou mwen, di m si nou te renmen, m ap renmen sa. Mèsi a nou tout, mèsi a chak moun ki toujou asiste oubyen ki pral asiste pou yon premye fwa. Mwen remèsye nou e m ap mande nou silteplè, pataje videyo yo, like paj la, abòne avèk kanal la, konsa pou nou kapab ede m agrandi kanal la. Mèsi a nou tout, pa janm bliye sa. Cheve Fanm Kreyòl renmen nou anpil, anpil, anpil. M di nou sa deja e chanèl sa, se pou li, chanèl sa fèt pou nou, pou li ede nou valorize cheve nan tèt nou, kèlkeswa tip de cheve ou genyen an. Dakò medam? Mwen renmen nou anpil. A la pwochèn. Bizou pou nou chak. Bonne nuit. Mouah!